an, jodi an, nou rive nan yon kafou, fòk nou reflechi, jèn peyi m, nou prezante dè imaj aprè egzamen filo a. Imaj sa yo ban m tèt fè mal. E imaj sa yo lese m a de dout. Konpè Mizyèl lage pisin nan pou nou. Imaj sa a lese m avèk de dout, Guerrier, pou m mande tèt mwen, èske ap gen relèv vre ann Ayiti lè mwen menm avè w n a fin ale? Oubyen se èske de esteryè n pral dè timoun yo, timoun y ap fòme pou nou Sendomeng, y ap fòme pou nou lòt kote, èske yo pral mennen bak peyi sa a? Lè m gade nan kisa lajenès lage tèt li. An, kòmsi nou fini nan egzamen filo, n ap rezoud pwoblèm avèk pwoblèm? Nou voye tout griyèf sa yo bay leta m pral pale pou nou maten an epi e salte sa a nou komèt. Guerrier m wè elèv avèk inifòm nan sou yo nan mou nan dada lòt elèv k ap fè sèks wi. M pap ka lage imaj sa yo la maten an pou respè m gen pou enstitisyon yo, respè m gen pou lekòl, respè m gen pou lafami. Respè m gen pou yon paran k ap bat dlo pou l fè bè nan yon peyi estrèmeman difisil pou l peye 9 mwa lekòl yon timoun. Omwen n ta gen respè pou inifòm nan, pou enstitisyon an. Avèk tout inifòm nan y ap fè sèks an plennè, kòmsi lè nou pral Sendomeng nan, nou pral Sendomeng avèk yon gwosès prekòs, nou pral Sendomeng avèk yon MST. E konsa nou pral Sendomeng nan? Gade 4 kat bon kounya m ap mande mèt pisin sa si youn te mouri anndan pisin nan kisa w ta pral di avèk pakè Pòtoprens? Ou pa konnen nan kòd de lwa nou yo se atent sa w fè a la w konplis tou? Lage imaj la, lage imaj la jodi a fò nou man yo kòmanse rayi m rayi m nèt rayi m nèt nou fini m mande ki Ayiti n ap fè nan 25 an ki Ayiti n ap fè nan 20 an lè elèv filo avèk tout inifòm sou yo anndan yon pisin ap fè dega sa a nou wè a jèn demwazèl ap desann kilòt desann jip hein e gade gade gad gad yon malpwopwete hein se Ayiti sa a nou vle nou pa gen respè pou paran nou nou pa gen respè pou lekòl la nou pa gen respè pou tèt nou. Pou e sa nou remèt anndan yon pisin avèk tout li inifòm yon lekòl sou nou. Gade, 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 gade travay sa. Guerrier gen de bagay m te ka moutre w w ap sezi. Mwen menm wè menm k ap fè sèks wi. K ap fè sèks wi. K ap fè bak chat wi. Desann, desann epi lòt la inifòm nan sou li dè do l lan wi. Men, men sosyete a. Men Ayiti. Sa k ka priye, priye pou Ayiti. 25 an Ayiti k ap vini yo. Li vrèman sonb. Lè se sa yo nou pral remèt peyi a bay. Lòt pwen nan aktyalite a. Yon dyaspora achte kò a. Genyen menm k ap fè foto dèyè a, yo fè moun nan fè foto, yo pwenti dèyè a pou yo met sou Facebook. Men w pa yon machandiz. Ou p ap vann vyann. Alòs, lè yon nèg pran w nan yon kondisyon konsa, ki respè l ap gen pou ou? De kout dire. Guerrier, yon nèg ki jwe nan tèt yon fi pa egzanp, li fè fi a kite mari l, swa divòse a mari l pou vin viv avè l. Emosyon! Y ap jwe yon moman demosyon. Men kou emosyon an fini, nèg la p ap fè w konfyans. Panse l pral panse w pral fè, ou pral fè l sa tou lè w jwenn yon lòt nèg. Ou konprann sa mwen di w lan? Se pa vann kò, se pa vann dada. M konprann gen anpil jèn demwazèl k ap tande m la k ap di, Papa pèp, konnen w pa konnen jan bagay yo di pou nou. Wi mwen konnen. Men se pa yon rezon pou nou diminye nou konsa. Nan egzamen ki fenk vini la yo, donk jan n ap gade jan sitiyasyon an ap devlope, e jounen jodi an Guerrier, gen twòp koupèdpòch. Gen fi ki gen 5 mennaj, li di w l gon mennaj pou estidyo, li gon mennaj pou zong, li gon mennaj pou peye kou. Dyaspora menm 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 se kou yo y ap koupe. Men yo pa kreye yon bagay, kreye yon bagay alavni pou moun respekte yo. Sitiyasyon an vrèman konplike, m ka konprann sa, m ka konprann. Lè m di w, lè m di w m damou Rose, se yon bagay anraje. M devlope yon lanmou pou Rose, yon bagay dechennen. Yon bann koupèdpòch mèt la. Li ba w bil maten, li ba w bil aprèmidi, li ba w bil aswè. Lè se pa bil cheve, fo cheve, 100% imen, li ba w tout kalte bil. Epi moun nan gon bagay li te ka fè, ou t ap plis sipòte l. M pa di w, anyen p ap kenbe m la m al nan Bobby Auto Sale la m pran yon djip m bay Rose. Rose tèlman fè m, m tèlman renmen Rose. Anpil moun renmen Rose wi. Konn poukisa yo renmen Rose? Twòp bagay medam yo te ka kreye pou yo chèche diyite yo, yo plis kwè nan fè foub. Ann tande Rose.